Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se pou mesye yo. Jodi a, nou pral pale de kisa likid pre-ejakilatwa w la ye, nou pral pale tou de kisa ki pwovoke l, kijan likid sa fè fèt, èske yon gason ka kontwole likid sa, ki wòl likid sa genyen, e osi èske likid sa ka pote MST yo, ki se maladi seksyèlman transmisib yo. Avèk èske likid sa ka ansent yon fi? Nou gen anpil konesans nou pral pataje avèk nou, m swete ke nou chak grenn ki la, nou pran ti chèz ba nou, nou pran nòt de tout sa k pral di la. N ap mande w, si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la! N ap raple w sou chanèl sa a, w ap jwenn yon videyo chak jou. N ap raple w nou se Konesans Zoom, sou chanèl sa a, nou pataje kontni ki gen rapò avèk sante moun. Tout sa w dwe konnen e tout sa ou dwe fè. Ret konekte, nou pral kòmanse! Anpil nan mesye yo konn remake ke lè yo sou fè sèks anpil, yo bay yon ti dlo. E ti dlo sa a nèg yo konn ap gade li e yo wè l gen konsistans viskez. Sa vle di li glise. Ebyen medam mesye, jodi a m vin pale nou de ti dlo sa. M vin di nou tout sekrè de li, e ou menm tout sa w gen pou fè an retou, se pataje videyo sa. Ann kòmanse. Likid sa rele likid preseminal oubyen likid pre-ejakilatwa. Men konsa tou, yo ba l on ti non, yo rele l rosée du plaisir. Kisa likid sa ye? Se yon ti dlo glise ki soti nan peni an lè gason an sou fè sèks anpil anpil. Kilè l soti? Li soti se lè gason an li menm li vrèman eksite. Lè sa a, peni an rive nan dènye nivo a kote li kanpe anpil e tout sa l bezwen se kite pantalon an pou l soti deyò. Epi lè w gade, ou wè ti dlo sa a li parèt. Sa k pwovoke ti dlo sa a? Gland ki pwovoke ti dlo sa a, li rele gland de Mary Cooper. Ki jan ti likid sa fèt? Li transparan, li glise tankou kalalou, men li pa gen sant. Èske gason an ka kontwole ti dlo sa? Non, yon gason pa ka kontwole ti dlo sa. Pafwa li menm avili yo. Se rete w rete konsa epi w wè pantalon w gen yon ti zòn ki mouye ladan l. Depi peni an li vrèman gonfle, li tou apiye sou gland yo epi ti dlo a deklannche. Men sa w dwe konnen, li soti dousman e avèk sajès. Kounye a, youn nan bagay ou ka ap mande m, ou ka ap di m ki wòl likid sa a gason an bay la? Ebyen, likid sa a li menm, li gen doub fonksyon. Sa vle di, li gen 2 wòl. Premyeman, li pral rann penetrasyon an fèt fasil, paske l se yon librifyan ki natirèl. Dezyèmman, li la tou pou l netwaye irèt lan, ki se kote espèm nan pral soti a. Li pral touye tout asid pipi a ka kite nan irèt lan. Konsa, yo p ap ka domaje espèmatozoyid yo lè y ap pase. Epitou, li tou al batay nan asid ki nan vajen fi an pou ka fè wout pou spèm nan, pou lè y ap pase, pou yo pase avèk sekirite. Èske ti likid sa a ka ansent yon fi? Ti pati sa a, li frajil. M pwale dousman avè nou pou n ka byen konprann li. Mesye yo, m ap fè nou konnen ke lè n fin fè yon premye awonn avèk yon kondòm, epi n di n pral balanse yon dezyèm awonn, m ap konseye nou, avan sa, al pipi. Wi, ti likid sa a li ka ansent yon fi. Se pa nan likid lan non spèm nan ye, men se nan irèt lan ti spèm nan te rete. Epi ti rosée du plaisir lan, li pase, li pran spèm nan, li ale avè l nan vajen an. Nou konn gade jan spèm soti? Si n ap byen gade, lè spèm nan ap soti, li soti ti ti. Ebyen, li pwobab pou ti rès rete nan irèt lan, epi w al nan yon rapò seksyèl san pwoteje, epi boum, ti dlo a ale avèk spèm ki te rete nan irèt lan. Sa w tande a, ou ansent pitit moun yo wi. Mesye, depi nou pwal rebalanse, al pipi. Èske ti likid sa ka pote MST tankou VIH sida? Wi. Depi mesye a li menm li pozitif, ti likid li an, li kapab genyen l ladan l. Epi sa w tande a, l al kontamine w. Se sa k fè m toujou di nou sa, chèche konn patnè nou an, chèche konn moun n ap fè sèks avè l yo. Sispann ak bagay se sèl san ki bay sida, sispann ak bagay sa. Likid sa, li konn anvayi mesye yo nan nwit. E sa w tande a, mesye yo sal kò yo. Nan fè vye rèv oubyen te gade yon vye imaj pònografik. E pa tout gason ki bay likid sa. Men, gen 90 pousan gason nan mond lan ki bay likid sa. Si w fè pati gason ki bay likid sa, pa panse sa ka fè w pa fè pitit. Paske likid la, li pa gen kenn rapò a pa ka fè pitit ou. Epi mesye sispann bay tèt nou manti. Nou pa ka kontwole bagay sa. Ok? Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason ou yon lòt. N ap toujou raple w sa, sou chanèl sa w ap jwenn yon videyo chak jou. E n ap travay pou ou, pou ou menm pou w ka rete an sante. Men n ap mande w an retou, grenn bagay la se pataje videyo nou yo pou plis moun ka aprann de sa ou pa t konnen. N ap mande w tou, si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi e kenbe la. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.